Non, pa konsa, konsa, mwen, konsa. E bebe, m prale. Kilè n ap rankontre la ankò? Nan semèn nan. Wi, wi. M ap tann ou nan semèn nan pou al lakay mwen, bebe. Dakò. Bye. Pòte w byen. Dakò, cheri. Sa kanmenm, m jan nèg sa bay m ap pwofite manje pou m bouzen yo konsa. M ap fè sa kanmenm. M ap fè ti yo ouvè avèk kalòt. Moun nan twò pa bon. M ap tann li pral la, m ap tann li pou m fè. Pou m moutre tout sa m wè a, pou m fè lòt mwen. Nana! Nana! Oh, sa gen? Sa gen la pase menm, e pa ti pase, mwen pa ka wè non. Non, e gade, pa, madanm nan ni bèbèch non plis. Sa, non, sa mwen la, m pa ka pa pale menm menm. Ki bèbèch ki la? E pa m ak di yo, e? Sa ka wè non, pitit. Se pa anyen non, pitit, kouman m di pa anyen? Ok, menm ke m te avè, sa k te pou li? Non, nou twò pa bon, mezanmi, fanm ayisyèn sa. Bon nèg, jan m konn toujou envesti nan ou menm, epi kounye a w pran bon lòt nèg la, m wè avè l. Gade, tounen. Ou wè fanm tankou m ak yo pa gen kòb. Bon, bon, ok. Li pa janm konn wè. Mete sa, non, anba la, anba la. Mete sa nan, mete sa nan plan. Wi. M pa renmen ti jwèt. Bon, manje kòb li. M toujou ap manje lajan m pa fè li renmen m ap fè envesti. Ebyen, m pa montre w kè, gade, m pa montre w kè sitiyasyon sa, m pa fè ti yo jwenn avè w. M pa fè ti yo jwenn avè w. M pa fè ti piti. Chans pou mwen. Ou pa bezwen, li pa manje lajan la, vre? Chans pou mwen, ti jo renmen m, cheri. Tout sa w di m, tout sa w di l, li pa kwè. Ebyen, ou mèt poze, m ap fè ti yo rive sou ou. M ap fè w kite pite pou tè. E, mwen pa pran non, kot manman w pran? Pa gen nimewo l, m ap Kot manman w, ban m nimewo l kounya, wi, ban m nimewo l. Kot manman w pran, wi, ou pa pran non. Pa gen kòb machin pou ale, ale. Kot manman w, bon, gade. M ale, m ap fè di yo rive sou ou. Manman piten. Tout sa deja, chans pou mwen. Li renmen m anpil, nenpòt sa w di l, li pa kwè. Ankò. Oh, a pa nèg mwen an. Sa k genyen la, bandi pa? Patnè pa m. Poze m pa ou menm non dòt. Sa k fèt? La nou la nou la. Anpil jou, anpil jou. Sa k fèt? M bon, men sa k ap fèt menm? Monchè, m la, m la. Poze. Mwen pa pral di fanm mwen, se ou k ap pale avè l la. Kòman nou ye menm? Monchè, ban m di w menm. Prèske gen anpil jou la menm m pa wè fi a non dòt. Gen anpil jou la m pa wè manzè. Ou pa pale avè l nan telefòn? Mwen se manzè pa rele m nan telefòn paske li toujou ap di m yon seri de bagay, ou pa konprann. Men a vle di nou pa wè, m pa wè. Lè fini tou, mwen menm, m te gen yon ti pwoblèm menm m t ap sòti. Ki pwoblèm ou te gen? Kabiatè oubyen di m ki jan li? Non monchè, m te malad mwen, m pa t alèz, m pa t alèz. A e pou fanm ou te malad oubyen kòman? Monchè, m pa konnen sa ka rive paske ou konnen mwen renmen fanm anpil. E wi? Wi, ou konnen sa. An m gade yo m wè. Yo genlè gen kaka mwen tou di. Eskize yo. A e Fanm sa patnè m monchè, m pa ka pale, m pa ka pale. Bon, banm di w yon bagay, bon Ayisyen nou ye, nou toujou ap si. Ou konnen blòdè m, Ayisyen toujou gen pwoblèm menn. Wi, ki pwoblèm Ayisyen genyen? Yo toujou ap siveye moun nan fwaye yo, lè yon moun renmen yon moun, ou pa konprann? Monchè eskize m, e pa veye m ap veye w non patnè m. Paske m konnen w se yon nèg ki travay di, e ou p ap envesti nan fanm. Pa e pou janm wè w travay di menm, pa e ti manman penmbèj sa m wè a monchè. Bon, wè ou potko menm cho, ou gade ou kòmanse cho. Gade, ou kòmanse cho. E pa menm pa veye afè w non. Banm di w yon bagay. Non monchè gade, ou bon nan se patnè w li ye. Pa e bagay mwen tonbe nan yon tchou boum, nan yon kontak boumbe. Kòm avan e mwen ou t ap pale byen lèd byen lèd, e sa k fè madanm mwen inikman di m papa l malad, m di l pou l ale. Pou l al wè kijan n ye, si pou l ret pran swen, pou l ret pran swen. Sa e pou kay la pou nou. M pral ekri l la pou m ka konnen si l ap vini jodi a. Mwen se ekri l wè. Manmi cheri, ki jan w ye? Kòman w wè papa w ye konsa? W ap vini jodi a oubyen w ap ret fè de twa jou ansanm avè l jis pou w ka pran swen di m? Titine, li kwè di l p ap vini. Sa l di w la nan liy? M wè nan liy wi. M wè l ap ekri, l ap ekri kounya m ap tann repons li. Sa m di w la? Tèt chaje cheri, tèt chaje, tèt chaje, kay pou nou, kay pou nou men. Ou pa menm poko ap vini? M tande papa l byen mal. Nou pa nan tande pale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Jodi an la. Pa gen moun k ap vin entewonp nou. Kay pou nou. Ki. Jodi a la m t ap koupe nan mitan figi jodi a. N ale, n ale, n ale, n ale, n al kraze kabann nan. Madanm mwen li p ap vini. Wè jodi a la, nou pral kraze sa plat. Non, sou kabann fi a. Kòman sou kabann fi a, mesye, ki kote ou pral fè l? Ou pral nan chanm ou pito? M pa di sa non, men sou kabann fi a. Ou pa di kabann sa pi dous? Lè l ap fè gouyad yo pou l plonje, pou l leve, pou l plonje, pou l leve. Ki bò a lontan m ka fè anyen menm. Kiyès mwen wi? Ou poko konn kiyès ki street la. Sòs pwa ye nan anba la gade. E limen l ap limen. Alò. Ki bò, tout tan m ap fè l kouri wi. Ou ka wè l pran tèt kabann nan la wè l ap pati l prale wi. Kote ou wè madanm mwen ka sipòte m, e mwen wi. Ou pral byen pase. Ki bon sa? Tache bon, se bon. Menm ke nou tout nou tou. Jodi a la yon lòt bagay li ye. Ay di, ti manman sa ki fè m t ap pase avan la m wè l. Ay kòman l ap ploge nan kò mouton, kòman l ap ploge nan kò. Oh, chè, oh. Pa di m sa, monchè, pa di m sa. M deja konnen, depi lè m t ap file fi a, ou te gentan di m se mawozo, se sesi, se sela. Non, monchè, blòdè, ban m di w yon bagay. Se renmen w renmen fanm lan ki fè w ap siveye m konsa. E pran w bezwen pran l, ban m di w. Èske se pran w bezwen pran madanm mwen? M pa konprann. Ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm patnè? M ap pran l deja, mwen. Pa li fè chen avè m, li fè chen. Mwen menm m t ap gentan pran l mwen. Pa ti mwen menm sa patnè pa m mwen menm non. Pa di m bagay sa, monchè, pa di m bagay sa. Mwen gen pou m marye, pou m fè fwaye m, oke? Sa m ap di w patnè, kite mawozo nan patnè m ba l. Non, blòd. Kite mawozo, oke? Pa di m bagay sa. Nou Ayisyen nou renmen gate fwaye moun konsa. M pa gate fwaye w non. Men sa m ap di w patnè m se yon nèg mwen travay di anpil. Se poutèt sa m vin kote w. Se pa kote m te vini, m ap pase m wè w m tou di w sa. M tou di w sa, mache kite mawozo nan patnè m ba l. Kite mawozo. Non, monchè, sa, avè l pou m fè fwaye. Avè l pou. Kòman sa y ap kale tèt mwen ak kisa? Ou bon chòv? Ak kisa m chòv la? Se trese m trese cheve m wi blòd. An kon yon dread. M pa renmen sa non menn. Si w ap pale avè m, ou ka pale yon bagay nòmal men w konprann. Wè nan moman an la blòdè m gen pou m rankontre ak mennaj mwen, sa vle di fi a gen pou l mennen m lakay li, fè tout bagay paske pou n al fè konesans bagay, lòt semèn sèlman li gen m pral marye ak madanm. On ti mo m ap di w, on ti mo menm, di m ki kote. Kòman sa? Se o, depi avanyè m ap rele misye m pa ka jwenn li. Sa k pase misye? Ban m rele l ankò. Yo Tòg, sa k ap fèt? A m pa janm wè w. Ey, talè m ap rele w. Hola. Kòman w ye? Anfòm. M pa janm wè w depi lè m te wè w lòt fwa. La m pa mache. E ou menm sa w fè la? Bon, yon randevou m gen avèk yon moun la. Apa depi lè m te kwaze w premye fwa m pa janm wè w ankò. M pa mache, m di w sa m pa renmen mache. Depi m pa gen bagay m prale fè m pa mache. Fò w mache, fò w mache. Apa moun mwen prale la epi tou wè m jou fè wout sa. Pandansetan kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Bon, m la, m ap swiv. Mennaj ou byen? Ki bò sa? M p ap ba w manti. M te gon ti mennaj. M p ap ba w manti, m te gon ti mennaj vre, men te rive yon lè nou te nan yon ti diskisyon, diskisyon met vre. Ou konnen kòman fi ye. Nou pa janm gen mennaj. Depi yon fi ap pale avè nou, nou toujou pa gen mennaj. Ou mèt kwè m. Paske m gen al gwo pou m ta di w. Nimewo m. M pa renmen bay moun nimewo m non, kòman w ye, m ap jis ba ou l, men m pa renmen pataje nimewo m avèk moun. L ap fè m plezi anpil. Ok? Ou ka mete l la pou mwen. E m ap kontan tou pou m jis pou m pale ansanm avè w. Ou konprann? Paske yon bèl ti flak, bèl ti moun tankou w, bèl ti fanm, ou sanble avèk yon ti zanno. Mèsi anpil. Li chape m, kòman w rele ankò? A voye m bon non, kounye a w gentan di non an chape. Non, pa fòt mwen. Tèt chaje. Kòman? Se Keyla. Keyla. Bèl ti non. Ou pa met non m tou pou mennaj ou pa. Non, men m di w m pa gen mennaj. Nou pa janm gen mennaj nou menm gason, e konsa nou toujou ye. Nou pa janm gen mennaj. Mete w klè, mete w alèz. M te genyen. Konprann? Non, m ta renmen konn kote w soti Ayiti a menm. Ayiti! Ayiti, ou konn Ayiti gen anpil depatman, gen anpil vil. Ou ka di m nan ki vil ou soti Ayiti a? Nan vil Okap m soti. Nan Okap ou ye? Wi. Wi, ki kote w soti a? Ki kote w di m kote w soti a menm, menm ki kote? Okap Ayisyen. Ah, jan m wè langaj ou le, e pa manti nan Okap pou ta ye. Men bon, m konnen w di m nan Okap pa mawozo, men ou menm, ki kote w soti nan, ou soti anndan Okap, nan bwa Okap oubyen kòman? Oubyen nan vil Okap? Ou pa di m sa, m pa renmen sa, ban m di w. Sa vle di, sa w ap chèche di m lan, m pa konprann yo, m pa. Sa w pa konprann nan? M di w konsa nèg tankou w pa sipoze ap bay yon ti fanm kalòt tèt ou. Ou pa gad nan miwa? Se mennaj mwen li m renmen, m pral fè vi nou. Èske w pa gad nan miwa? Ou pa gad nan miwa? Kòman sa? An bon, si w pa konn sa k rele miwa, si w pa gad nan glas, eskize m, ou ka pa konn sa k miwa. Ou pa gad nan glas? Sa vle di m lèd anpil. Non monchè, ou fin chòv nèt wi. Chòv. Se yon reyis la wi. Kounye a men kote l ye wi monchè. Kounye a mwen w ap jwenn. Pou fanm nan jwenn. Poko. E yon ti bon m ap di w menm. Kòm m di fanm nan se fanm pou marye tou. Li poko ba w okenn prèv kòman yon ti bizou oubyen yon ti Non monchè nou fè ti bon bagay. Tankou yon ti plimen konsa. Non nou poko plimen paske ou konnen fi a se marye nou pral marye. Ah nou poko plimen? Nou poko plimen. Se Ale gen mawozo toujou nan peyi a mesye. Pa di sa kòman mawozo. Pa di bagay sa. Non monchè pa di sa, pa di sa. M pa renmen sa. Nèg Okap. E sa k pase menm? Èske se. Wi, ou di m yon ti plimen poko ka fè pa vre? Nou poko plimen. Monchè e. Ay, papi. Ah, chéri, fè m mal, bebe. Ou te di ou madanm mwen di m pa ka fè anyen. Chéri. Chéri, fè m mal, bebe. Chéri. Chéri. Non, ou te di. Ou te di madanm mwen di w m pa ka ba anyen. Genyen se yon ti diskisyon te vin arive nou ke nou separe. Sa vle di kounye a la m vle la. Ou konprann? Ok. So, m vle ke ou depi. Ou gen mennaj? Poukisa kesyon sa? Non, m ka poze. Sa se vi prive m, m pa gen pou m di w wi, non. Di w non, w ap panse m genyen. Di w wi, w ap panse m. Se pa vre. Non, Ey, gade, m ap rele w, m ap rele w, m ap rele w, fò m jwenn ou paske m gen anpil bagay pou m di w. Salut mesye. Salut, sa k ap fèt la bro? Salut. Bon, silvouplè. Kisa w nik fè, sa w nik di sa, e w nik ale konsa. Se mwen avè yon moun, Apa manzè leve l ale, li pa di m anyen, li pa menm eskize m menm. Lè nik li wè patnè a pase l ale just li l al swiv li. Ou nik pase konsa, ou nik di salut, e kòmsi ou mò kontan, sa w gen menm? Oh, m pa di sa pa ka fèt non, men ou konnen, m jis pè, gen de bagay m pè fè lòske m pa vle regrèt demen. Ou konnen kijan bagay yo ye. Men mwen di w, ki kote regrèt sa pral ye? Oh, m pa konnen, m pa konnen w ak 100 pousan, m pa konn kiyès ou ye. Men mwen menm, sa m kwè nan ou, sa m kwè, m pa konn sa pou moun di. Mwen nik kwè, mwen nik kwè nan mwen. Men non cheri, mwen pa konn sa. Mwen depi moun mwen wè se damou. Konsa moun annik yo damou, damou wi. Èske ou pa konprann ke mwen Afriken? Wi, m konn sa, men m jis di m vle fè. Kisa w vle fè a? Ok, m ap fè yon ti reflechi sou sa. Santi m pa ka tann non. Ankò. M pa ka tann. Men son soufrans, èske ou konnen soufrans nan lanmou son bagay ki bon? Epi ok, ban m di w, èske si m avè w, ou p ap fè m wont? Si, cheri. Ou si? Non. Epi ok, m dakò. Ou dakò avè m? Wi. Men kòman ou ka fè demontre m ke ou renmen m? Ok, bagay lontan yo te gen prèv wi bagay. Non, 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 pa di sa. Ou fè m timid, w ap fè m timid. Bon, pa. Plimen an pa vle di eseye mande yon ti bwèt si w fè l ap rive sou ou. Non monchè, m ap fè sa, m ap fè sa, men. Pase, men tout bagay sa yo. Tande, tande baz. E de ki fason, de ki manèv ou Tande, pou jan m di w sa, pase e patnè m ye. On fanm w pa ka kite l ap zokloto konsa menm. Kòman w fè wè fi a? Ou rekonèt li? Bon. Pa pandan mwen. M pa rekonèt li non, men m wè l, m wè l, m wè l. Pase m wè l avèk on lòt nèg ap ploge, jan m eseye m di l ban on ti bwòs damou pou wè. Tande. Eseye, eseye pa mande l, di cheri. Ann fè yon ti konye, swa al nan otèl avè l oubyen nan yon ba pou wè kòman l ap reyaji. silvouplè. Paske fanm sa menm, m sore pou menm, paske bagay fanm sa menm, fin avè w l ap fin avè w. Paske mwen depi kounye a m wè ou piti kò, m pa fè twòp. Patnè pa m, pran mwen la, paske nèg ou ka voye menm, paske pa kite fanm nan fin avè w, monchè, dyalòg sa m te kontan fè l avè w, men e pa nan fè m pa konte non menm. Pa gen pwoblèm, fò m voye, ya, enben. Diablo, sa misye di m lan grav. Diablo, mesye, misye ban m pwoblèm wi menn. Fò m ta rankontre fanm lan jodi an la, paske li ap enpòtan, paske gen anpil jou m pa wè fanm lan. Jodi a si m wè l, li ap fè m byen, paske gen anpil presyon pou m ta poze manzè. Gade nan je w, Non, poukisa m pa ka gade l nan je a? M santi fi sa yo se yon miwa li ye mwen. Vrèman, m pa rete non, m prale. Ou prale? Wi, ok. N ap rewè ankò yon lòt fwa. Bòn wout. Waw, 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 waw. Excusez-moi. Poukisa? Mwen ale, mwen kwè mesye ap pase se fanmi w? Non. Mwen kwè se fanmi w, so ou pa menm di m eskiz menm. Se pa fanmi m, ou just leve ou wè l ap pase, ou ale. Yon ti zanmi. Yon ti zanmi. M gentan fè jalouzi. Oh, jalouzi poukisa? Ou pa mal pou fè jalouzi ou menm. Non, m ka di mennaj, men nou pa fè mennaj a 100 pou 100 non. So, m ap rele w. Wi. Paske m gen anpil pawòl pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. N a rewè. Felisite w anpil wi. Ok, m ale. Ok. Vizit sa vrèman enteresan. Men m twouve ke m pral met may sou li pou m wè si m ap gen bèl ti bagay. Sa genyen? An lougawou. Sa genyen mwen? M te di w m ap mete w nan cho. Kisa l ap mete m nan cho? M te di w m ap kite sa. Kòman fè fè? M te di w sa deja. An lougawou, di m sa w te di. Ou mèt fè tout sa pou fè, ou mèt di toujou this that, toujou ap toujou renmen m, l ap still rete nèg. Men lè te yon gwo mawozo. M pa kwè l t ap ret avè w ankò. Paske pou sa m di, e verite m pa fè. Mwen bay m tan w deja. Epi tou, sa w bezwen menm? Kisa w bezwen? Fanm ou bezwen oubyen? M pa wè pou ki rezon w ap fè tout makak sa yo, wè dwat, ti je w ap sise. Si m te konn yon fanm, m t ap annik rele sou ou. Ou konn non Yann Yann, m t ap rele sou ou, m pale avè w. Ou konn sa m pa konn pou yo. Paske pou yo rete nan twòp. Tande? Kounye a bwè, ou pa pran lòt level, wi, gade. Kounye a m manman chat. Tande! Sa w bezwen pa kite w paske e relasyon w Se fini m te di sa deja. Ou wè tout nèg sa yo w ap wè m ap ou te di m kote w nan. Wi. M pa renmen nou, m pa renmen youn nan. Ou pa renmen youn ladan yo? M jis ap desann ti lajan m. Manman chat. Men w ap fè l kanmenm. M pa konn renmen gason. Ou kòmanse pran lòt level la, manman chat. Ou mèt di toujou sa l ap toujou rete nonm mwen. Toujou renmen m pou lavi. Sa konsa. E ou gen pou wont cheri. Ou gen pou wont. Kounya la men nèg lèd sa lal di. Lal di Tijo sa. Piga Tijo al kwè non Jezi. Li te mèt kwè sa m fè pou li. Bon m pa renmen l on ti kòb m ap defann nan men l. Te mèt si e pou dlo pou m met nan je pou m fè l kwè m ap fè l kwè. M al chache gad kote m jwenn li tande. Jodi a la, se dènye jou pou m pran desizyon m avè manzè wi. Swa nou ansanm oubyen nou pa ansanm. M ap swiv li la men m poko wè l jodi a, m pako konn kòman bagay yo ap ye. E la wi, bòpè. Tout bagay anfòm. sa k fè mwen ou m pa tande m pa wè l. Sa k pase menm? Depi avan yè m pa wè l. M pa tande. Sa w genyen? M pa tande. M santi malad, ok? M malad. M pa t konn sa, cheri, si m te konn sa yo, m ta pral wè w. Mwen vre, bon ou pa t jis chwazi sa, ou pa t jis di m anyen. Paske m te vle mennen w lakay mwen. M rele l nan telefòn, m pa jwenn li. Non cheri, m pa wè sa. M pa konn sa. Mwen konnen sa k fè fanm ou ye, sa k fè. Non, m konnen m pa gen fanm, se sa yo menm ki renmen. Sa w konnen pou mwen. Non, e ou menm k ap chèche la paske depi avan yè m pa wè w. Alèz. Depi lòt jou m ap panse. Paske m gentan jis mete m nan reflechi. Yo jis di m ou rankontre yon lòt moun e w ap ploge bagay ou ap pou jan ye a, m pa konprann sa. E pa ou se moun di m pa renmen sa non. Non, non, pa di m sa. Sa vle di ou kwè nan sa moun ap di w? Kòman m fè pa kwè a? Pou kisa w kwè a? Kòman m fè pa kwè a? M pa renmen sa bebe, ok? Sa vle di ou jis ap ban m manti, w ap ban m pawòl. Monchè, pou jan m ap depanse kòb pou ou, m ap gate kòb mwen pou ou. Hein cheri? Hein, pou ou jis ap trete m konsa, hein? Di m non. Kijan m te touche? M pa renmen sa non, poukisa moun nan ap fè manti sou mwen? Ou pa bezwen fache cheri, ou konnen mwen renmen w anpil, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou pa jis bezwen fache ok, paske ou konnen mwen renmen w anpil, m pa ta vle bay sa reyalize. E nan mwen pou kwè cheri, ou pa ka kwè nan moun, poukisa w kwè nan moun? E nan mwen pou kwè, ou pa sipoze ap kwè nan lòt moun. Non cheri, ou pa bezwen fache ok. Bon, m pa vle. Ou pa konnen depi yo wè de moun ap viv, yo ap viv byen, ou pa konnen yo vle pou yo kraze sa, poukisa e nan moun w ap pede kwè, tout sa moun ap di ou kwè. Ebyen cheri, si yo jis di m yon bagay. Ou pa renmen m vre, ou pa renmen m. Kòman m fè pa renmen w lan, pa di m sa bebe, pa di m sa ok. Paske pandan yo di m sa, m jis ap panse a yon lòt bagay, w ap fè m depanse kòb mwen pou granmesi bagay, m pa konprann sa. Poukwa w fè m sa? Men pale m byen non. M pa fè w sa, m touche ou pa sipoze ap kwè nan moun e nan mwen pou kwè. Ou wè bagay m pa janm konn fè pou m ap kriye devan gason. Kounye a w fè m ap kriye, e nan mwen pou kwè, e mwen k madanm ou. Sa moun ap di ou pa sipoze kwè ladan. Ok, ok, m pa gen pwoblèm. Yo vin cheri. Ou konnen m pa kriye, ok. Ok, pa ka swete sa fèt ankò, tande, ok cheri? Ok, pa gen pwoblèm. E bon m di w non, kisa w fè jodi a la? Kwè nan mwen pou kwè. Pa kwè nan moun. Ou tande sa m di w? E mwen k madanm ou. Enben pa gen pwoblèm cheri, m asepte, m asepte. M padone w. Ok. Sa e lò rete? Non, mwen la, mwen jis gon zanmi m rete la, m jis pase la, pandan m jis poze la, mwen ap la, m jis kanpe la. Kote lò rete? Men di m non kòman bagay yo ye. Genlè paske n ap rankontre jodi a, m wè w bèl anpil. Petèt sa. Di m non, sa k pase menm? Men ou konnen, depi lontan m ap swiv bagay sa yo, donk konnen m renmen w anpil. Se vre? Wi. Ou renmen m? M renmen fason w, m renmen w anpil. Bon, depi ki lè ou konnen sa? Depi premye jou lè m te wè w la, w te an difikilte sa, men m renmen w anpil men. Se vre? Ou si w renmen m? Deja. Sa ka enposib pou ou, men pou mwen li posib. Non, m pa di sa non. Ou konnen, pafwa, ou ka jis ou ka pral di kèk entèl renmen m, petèt ou pa konnen, paske m pa konn sa k nan panse w. Non, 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 se kè m ki renmen w. Ok, men ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou kwè sa ou pa gen mennaj? Non. Depi depi lè m te wè w la vrèman, m te santi yon koneksyon kòmsi, se kòmsi de moun ki te la, ki nou te ansanm. M p ap ba w manti, menm ke w konnen. M fè m rive lakay la, m ap di zanmi m nan, ou konnen gon mesye ki rankontre ansanm avè l, li di m ou konnen, li di non, ou konnen pafwa gason ayisyen, lè w wè yon fi w al di fi w, lè w al di m renmen w, te ka vin panse fi sa pa bon, fi sa wè m genlè di m li renmen m, m pa t vle di w sa men m te santi m kòmsi ou nan sans mwen. Non cheri, m pa t ap pran lekontrè. M ap di w sa jodi a. A nenpòt moun li ye a, li mèt se pa mwen menm wi. Depi w jis ou wè moun nan ou renmen l, se lanmou li ye, ou ka jis di moun nan ou renmen l. Wi, men m tankou m pa t vle di w sa vrèman. Paske tou m te ka di l, ou te fè yon byen pou mwen paske lè m te fin la ou te la pou mwen. Sa te fè m plezi. Sa fè m plezi tou cheri. Pa gen pwoblèm. Kounya kote w pral la? M pral lakay mwen. Ok, n ap vin ansanm. Nou asepte oubyen? Wi, n asepte. deside jodi konsidere w kòm madanm mwen? Petèt, m ka di wi. Se pa petèt. Wi, ok, wi, m aksepte. M vle w di sa a tout kè w. M di sa a tout kè m, wi. Ta sou telefòn, w a se sèl ki aksepte wi. Non, sa p ap ka. Non, men ok. Men kilè w ap disponib pou w mennen m lakay ou? M ap rele w. Ebyen, ok. M ap voye adrès la pou ou. Ebyen, kote w ap fè? W ap fè isi? M ap fè isi. Ebyen, n ale. Ni una chiva te he visto. Kilè ki sa? Tande chèf, pale klè pou m tande sa w ap di. Pou m ka pou jis vle, pou m ka fè yon ti lanmou avè m cheri. Kòman ti lanmou cheri? Wa e madanm ou yo pale avè m, pale klè m vle w vin dwat. Dwat se yon bagay vin dwat, vini pa pase bò kote. Bon, bagay, m vle vin dwat avè w. Bon, paske èske se lakay ou pou m ale oswa nan otèl pou m mennen w pou m ta fè ti lanmou avè w? M te di w sa deja cheri, m te di w lakay mwen, ou pap ka vin lakay mwen paske se moun yo ki gen kay la pou mwen, yo pap aksepte pou m ap mennen gason. Lè fini yon fanm tankou m, ou kwè se nan otèl m ka al avè l? Non men pa yon pwoblèm cheri, m ap fè sa pou ou. E pou jis di m kilè. Ou poko m di w, ou pa tande, sa vle di konbyen fwa pou m repete l pou m di w sa? Ou flanbe pou ban m cheri. Oh. Flanbe? Oh. Bon, m pa konprann, ou toujou nan jwèt bagay, konbyen fwa m pral di w sa, konbyen fwa m pral di w sa? Ebyen ok cheri, dakò, pa gen pwoblèm. Men, ou poko di m kilè non. W ap rele m kilè w ap rele m? Flanbe w bezwen? Wi. Ebyen ok, m ap ba w flanbe a, tande cheri. Demen si Dye vle. Demen si Dye vle? Kèt mesye! Jan miche ap banm pawòl mesye, miche dim konsa, m sesi, m sela, mawozo, kounya la m pral achte sòs pwa mwen, pral byen pase aswè a la papa, demen si Dye vle, m sou bagay. M achte yon sòs pwa la papa, poze m la.